a. Mesye si m gen malè chèf isit la la, chak moun ki atake Fednaelle, m rale zam mwen, m fout l anpil bal nan mouda l wi. E chak grenn bal m ap ba ou ta sipoze pou w se yon moso kaka. Se mwen k ap pale e se mwen k ap mennen isi a la. On fi jan l poze trankil la la, pou chak jou pou moun ap chache rache grenn pwèl nan mouda l. Kisa fi a gen avè w, ou pa mòpyon, sa w pèdi nan mouda fi a? Ou gen okipasyon konmkonm pou fè, pou rale vazin, bere bouboun ou a vazin, kounya pou wè lòt moun ap atake, e se Fednaelle ou anvi atake. Men mesye, si m chèf la, si m Ozetazini nan moman la, m arete Widiana deja wi. M arete l la, m voye l Ayiti, m voye l al vann grimas. M voye l al vann dola e nan mache Kwadèboukè. Petèt lanmò 100 jou ta pase l kèk tap bò mouda l pou l kite penbèch. Isit la la, mesye, m di nou se mwen k ap mennen e se mwen k chèf, lè m pale m pale. Bon avan yè la m rele prezidan Luis Abinader la pou l bay pèp ayisyen an viza. Nan yon semèn li di m wi l ap ba li l. Nan yon semèn la, Luis Abinader di m l ap bay tout pèp ayisyen an viza wi. Li di m li pral fè Ayiti antre nan Repiblik Dominikèn la. Hein? Mwen m pale nou isi a la, se mwen k ap mennen, lè m pale e tout vagabon koube, si w te gen pete, pete nan djòl ou. Pase mouchwa dyab la nan figi m paske mwen menm m pa jwe isi a la. Fednaelle e ou pa desann figi w devan ti chen isit la la. Mwen m di w sa deja, lè yon mòpyon atake w, paske gen de mòpyon m wè la, yo pa gen dan nan djòl yo pou yo rache pwèl nan mouda w. Fèt atansyon isi a la, e se mwen k ap mennen, e se mwen k ap pale. Di moun yo pa kite m pale twòp, paske m ka rale kilòt sou yo, epi m kole dife nan krèk yo isi a la.